Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Android Prodz lan. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou ki se kòman ou kapab fè entènèt ou moute 4G byen rapid. M pral montre w fè sa byen rapid. Nou pap kenbe w pou anpil tan, men sa n ap mande pou w fè pou nou se abòne avèk chanèl la epi kòmante pou di m sa w panse de videyo sa. Osinon, si videyo sa nou pote pou ou a ba w yon ti kontrarite, ou pa ka fè bagay la, ou jis di sa nan kòmantè, n ap pote yon solisyon pou ou byen rapid. Ebyen pou fè sa w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Force LTE. Donk aplikasyon sa men li. M pral montre w nan fen videyo a kijan w kapab download aplikasyon sa byen rapid. Si nou kapab remake nan pran lè a pa gen 4G, pa gen 2G, pa gen E. Pa gen anyen ki ouvri. Se ke entènèt la ouvri sou telefòn mwen, men entènèt pa la pa moute. Si n ap swiv, entènèt la ouvri. M fèmen entènèt la, m ouvri entènèt la. Ou wè, si w ap byen voye je w anlè a la, pa gen anyen ki moute. Se ke entènèt mwen pa bon ditou. Ebyen m pral montre w kijan w kapab jere sa byen rapid. W ap jis moute sou aplikasyon Force LTE an. Lè ke ou fin telechaje l, m pral montre w kòman pou telechaje l nan fen videyo a. Lè ke ou rive la, epi w ap klike sou metòd 1 byen rapid. Lè ke ou rive nan espas sa, epi w ap glise men w moute nòmalman, epi w ap klike la touswit, epi w ap moute l, epi w ap mete l sou LTE. Se swa w ap mete l sou LTE, osinon w mete l sou sa ki pi wo yo. M pral eksplike w tout sa yo. LTE a, lè w mete l sou LTE a, ou p ap ka fè balans pou wè konbyen minit ou gen sou telefòn ou. Ou p ap ka rele moun, moun mèt rele w, yo p ap jwenn ou. Lè w mete l sou LTE only an. Donk, si w pa vle l konsa, ou kapab mete l sou pi wo an. M pral montre w. Ou kapab mete l sou LTE a epi UMTS la. Ou kapab mete l byen rapid. Sinon, ou kapab mete l sou LTE an, CDMA oubyen UMTS la. Se swa sou sa ou vle mete la. Men lè w mete l sou LTE only an, inikman LTE a, li pi rapid. Donk, m pral mete l sou LTE only an paske menm ke moun rele m, yo p ap ka jwenn mwen, paske m pa pral resevwa apèl, ni tou m pa pral fè balans pou m wè konbyen minit m genyen byen rapid osinon konbyen MB m genyen. Nou kapab wè m pral klike sou li epi eseye swiv anlè a, n ap pral wè kòman entènèt la pral pase. Nou wè? Ebyen, entènèt la deja moute 4G, se ke telefòn mwen an pa moute 4G LTE, men li moute 4G byen rapid, pa gen entènèt rapid ke li la. M pral montre nou yon bagay byen rapid. Si pa egzanp m moute sou YouTube, nou wè, li gentan rapid byen rapid, nou wè? Nou wè kòman l rapid? Sa vle di, se entènèt k ap moute byen rapid. Ebyen se abòne avèk chanèl la e pa bliye like videyo a. E tout videyo sa yo nou fenk lage yo, ou kapab al vizite yo. Ou kapab al vizite jan de videyo sa yo. Sa fè yon bon ti tan ke nou pa tande. Se bon sa m ta prepare pou m pote pou nou byen rapid. Ebyen m pral montre w kijan ou kapab telechaje aplikasyon sa ki se Force LTE a. W ap jis moute sou Play Store telefòn ou. Epi w moute nan ba de rechèch, epi w ekri Force LTE. Epi pandan ou rive sou aplikasyon sa epi w telechaje l. Mwen menm m deja gen aplikasyon an, yo pa ban m kote m make enstale a, ou menm w ap klike sou enstale nòmalman. E si telefòn ou an an fonksyon 5G, l ap moute 5G byen rapid. Epi se videyo sa m te pote pou ou, babay randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo, tchaw!